Welcome back. Ou sou Fas a Fas, pa fè chay, Will. My name is Bernard Yiltis. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Make sure ou ranje chita w pou 2021 byen pase pou ou. Nou swete tout moun te pase yon bon Christmas. N ap wish tout moun Happy New Year. Fò m pa fè chay, Will, cheri. Nou vle pou fè yon inventory ki se yon envantè sou tèt pa w pou ane 2020 an. Nou vle 2021 an byen kòmanse pou ou. Number one, pou ane a byen kòmanse pou ou, gen zòn ou pa sipoze frekante, gen moun ou pa sipoze frekante, gen tip de sistèm ou pa sipoze rantre. San pa sa w ap toujou rete pòv. Nou vle 2021 an byen pase pou ou. Ou sipoze chanje anviwònman, ou sipoze chanje teren ou ye a. Pa chanje kan, nou di w teren ou ye a, ok? Trè senp. N ap di w envesti pito. Number two, kòman pou avanse si ou pa gen ase cash pou biznis ou? Ou sipoze met tèt ansanm ak plizyè lòt moun ki vle avanse pou ka soti nan esklavaj ou ye a. Number three, pa deal ak moun k ap di w thank you tout tan. Y ap toujou vle itilize w pou tèt pa w, soti nan sa w ye a, ok? Number four, gen diferans ant li ak konprann. Gen moun ki konn tout alfabèt yo de A a Z e tout chif yo de 0 a 9. Men yo pa konprann sa alfabèt yo vle di ak tout chif yo sinifi. Yo pa konn ki kote pou yo pase mo ki pozitif yo e yo pa ka esplike yo pou tèt pa yo. Moun sa yo se danje yo ye nan sosyete a pou tèt pa w, ok? Be careful. Number five, ou sipoze chèche moun ki ka fè ou avanse e envesti pou ka fè anpil milyon e anpil cash. Envesti pito. Number six, nou vle pou envesti ak moun ki fè w plezi a oubyen avèk nou, pa fè chay, Will. N ap kòmanse fè moun envesti nan 2021 an pou ka arive fè anpil cash ak anpil milyon. Number seven, pa depan de moun, men depan de tèt pa w. Nou gen anpil bèl videyo nou pral lage pou ou. Nou gen anpil news pou ou. Ayiti p ap janm chanje. Grenadye alaso. Sa ki zafè a yo. Se konsa l ye tout tan. Make sure ou gade tout lòt videyo k ap vini yo. Make sure ou hustle hard e byen brase pou ka envesti pito. Pa okipe okenn moun. Eseye byen fè l pou tèt pa w. Number eight, I wish everyone Happy New Year of 2021 from Papa Chay Will. Swiv nou chak jou sou channel Papa Chay Will la pou ka aprann edikasyon finans ou, pou ka envesti ak moun ki fè w plezi oubyen avèk nou Papa Chay Will. Please subscribe, like, share and press notification bell la. Papa Chay Will ap di tout moun Happy New Year. Thank you.